Jodi a, si n gon bagay serye n ap fè, yon moun tankou Guy Philippe, li pa gen mwayen pou l fè goumen l pral fè a la. Pa bliye, depi w pale de revolisyon, laboujwazi p ap swiv ou. Sa se Tchouko TV. Depi w pale de revolisyon e sistèm nou pral kraze, laboujwazi p ap swiv ou. Ò, Guy Philippe sot nan prizon, tou cho tou bouke, l vin pale de revolisyon. Sa vle di, li gentan annafè avèk sistèm nan, avèk laboujwazi. Lè laboujwazi te bezwen jete Jean Bertrand Aristide, yo te konn ede Guy Philippe. Yo te konn finanse yon pakèt bagay nan peyi a. Fò n byen konprann. E fò n pa nan bay manti. Paske mwen menm, an 2004, si m te nan plas Guy Philippe, si m te gen pouvwa pou m te fè sa l te fè a, m te gen dwa fè l tou. A pa jodi a m chwazi pa kouri, m chwazi pa al kache. M gen fanmi, m te ka al kache Sendomeng tankou yon salòp, tankou yon lach, ap tann fanmi m voye ti transfè pou mwen. M di non, m ap kanpe la, m ap goumen avè nou. E m fè anpil sakrifis. M pèdi fanmi m nan goumen sa. M pèdi sa k pi chè pou mwen nan goumen sa. Men m reziye m. Fanmi m kritike m. Fanmi m abandone m. Moun ou tande frè a ap site non l nan la, misye pa janm pale avè m. Misye tou abandone m poutèt bagay sa yo. Pa gon fanmi m ki pale avè m. Tout fanmi m abandone m nèt. Tout fanmi m nèt abandone m. Pa gon fanmi m ki pran pa avè m menm, menm salye m. Menm salye fanmi m pa salye m. Pa gen fanmi m ki pran pa avè m pou nan bagay sa yo m ye la. Men, m reziye m, m pa al ret viv sou kont yo, m chwazi kanpe m ap goumen. M chwazi kanpe m ap goumen, tout moun ki fè fanmi m abandone m yo, fò m goumen kont nou, fò m fè nou peye m sa yo. Ou konprann? Fò m fè nou peye m sa yo. Jodi a e goumen m nan sa. Mwen vle moun yo konnen, tankou dyaspora yo, mwen di nou sa. Si gon bagay serye nou vle fè, si n ap bay Guy Philippe yon kout men, ba l yon kout men. Sinon, nou fèk kare ap ranse. Yon ekip dyaspora rezo sosyal. Viv Guy Philippe! Viv Guy Philippe! Lè konnen ret dèyè rezo a ap ranse di viv, viv aba, sa ka chanje yon bagay. Sa pa ka chanje anyen. Kounye a la, pa egzanp, Viv Ansanm pa ka fè alyans a Guy Philippe. Rezon, si Viv Ansanm manke fè alyans a Guy Philippe, premye bagay yo pral di w, yo pral di w Guy Philippe nan gang. Ok? Premye bagay yo pral di w wi, Guy Philippe nan gang. Sa vin fè ke Viv Ansanm kounye an li menm ki gen fòs, ki ta ka fè yon alyans a Guy Philippe, Viv Ansanm pa ka fè alyans a Guy Philippe. Kounye a pil dyaspora ki di e ke n ap sipòte Guy Philippe yo, envesti nan li. Paske fòk se yon revolisyon ki fèt pou nou retounen nan peyi a pou n sispann e ti boutik sèlman nou ka fè. Si yon dyaspora bezwen gen mezon machin, si yon dyaspora bezwen gen makèt, se yon e revolisyon pou ki fèt. E revolisyon li bezwen lajan, li bezwen zam, li bezwen bal. Revolisyon pa fèt nan e ret dèyè telefòn, oh viv entèl. Viv aba pa fè revolisyon. Viv aba pa ka fè revolisyon. Kounye a plede chita la, n ap plede ranse nan yon peyi, ou konprann jan m di w lan?